se youn nan premye atis ke nou pouse sou album Haiti Troubadour an, avèk mizik Ou Pati a. E m kapab di w la, se yon Michael trè jèn, kèt. Misye vin travay avèk nou, avèk mwen, avèk Fabrice, asosye m Fabrice Rouzier. M di kèt piti sa a, li talan papa. Nou sezi, bon, nou konnen misye soti nan yon fanmi atistik tou, misye pitit Lionel Benjamin, eksetera, eksetera. Men kanmenm, nou te twouve misye pou laj li, misye gen anpil ide, epi bagay ap vini, ap vini, ap vini, ap vini, kankou m ta di w, se yon tiyo ki louvri dènye volim epi ide ap sòti. Kèt! Epi, dayè lè n ap lanse Haiti Troubadour, nou lanse l avèk 2 mizik. Nou salye tout moun ki ap swiv Pep News jodi an la, ou ankò nan lè sa menm. Nou ansanm avèk Keke Belizaire. Nou konnen ke Keke Belizaire se youn nan atis nou kapab di ki te kolabore anpil avèk Mikaben ou ankò Michael Benjamin. Donk jodi an, Keke Belizaire, avèk ki santiman jodi an ou nan komemorasyon lavi Mikaben? Monchè, avèk anpil tristès malerezman, paske pandan m ap gade ti mesye yo k ap repete la, epi kòmsi m ta di w fim lavi atistik misye ap pase devan m, epi kèt mesye, se pa de travay ki akimile. Sa vle di ke lè moun nan ap evre la, ou wè se yon piyay. Pou misye pa ta vin epi kounye a n ap fè yon bak, epi n ap gade tout sa misye fè, men se yon travay nan tan misye fè l la, misye fè yon bagay ekstraòdinè. Ok, men nan ti tan ke ou te konn fè ansanm avèk Mikaben, nou t ap kolabore yo, kòman ou te wè atis la? Bon, ebyen, sitou konnen nou menm se te o debi, paske misye se youn nan premye atis ke nou pouse sou album Haiti Troubadour an, avèk mizik Ou Pati a. E m kapab di w la, se yon Michael trè jèn, kèt. Misye vin travay avèk nou, avèk mwen, avèk Fabrice, asosye m Fabrice Rouzier. M di kèt piti sa a, li talan papa. Nou sezi, bon, nou konnen misye soti nan yon fanmi atistik tou, misye pitit Lionel Benjamin, eksetera, eksetera. Men kanmenm, nou te twouve misye pou laj li, misye gen anpil ide, epi bagay ap vini, ap vini, ap vini, ap vini, kankou m ta di w, se yon tiyo ki louvri dènye volim epi ide ap sòti. Kèt! Epi, dayè lè n ap lanse Haiti Troubadour, nou lanse l avèk 2 mizik. Vle di n ap lanse l avèk yon mizik pou moun plizoumwen laj nou, donk nou fè Pa manyen fanm nan sou Kiki. Epi nou di ann lanse yon mizik pou jèn yo, ki se te Ou Pati, Michael Benjamin, ki te gen yon siksè enòm. Donk, Keke Belizaire, yon panse espesyal avèk tout fanatik e gwo bout tonton atis sa ki li menm se Mikaben. Sèl bagay m ap di nou, Mika la avè nou. Li nan mitan nou. M konnen moman an tris, m konnen bagay yo difisil pou moun ki te pwòch misye, te renmen l, men tankou anndan la, misye t anndan. Misye nan mitan nou, nou gen la pa wè l, men misye la e misye trè kontan e misye ap fè, l ap kontinye fè sa l ap fè a kote li ye a. Dakò, donk se t on plezi. Pataje, pataje. Ok, mèsi anpil. Donk se te Keke Belizaire ansanm avèk nou.